Mon amour, ou konnen m ap di w mèsi anpil. Mèsi pou kisa, chéri? M panse w pa t ap aksepte m pran ti kay nan kay la, hein? Pa gen pwoblèm, cheri. Tande? Pa gen pwoblèm. Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Mèsi. Mwen, li te bezwen èd mwen, vrèman. Wi. Li pa gen moun k ap ede. Jiska prezan, mwen l ap byen konpòte. Se sa menm, mwen pa move ti gason tou. L ap byen ede nou fè kèk travay nan kay la. Wi, men sèlman bon, fò bay kèk prensip tou. An palan de sa, ban m rele l non. Ti Kay! Ti Kay! Eti! Avanse! Ou mèt chita, wi. Ti Kay, ou gen plizyè semèn nan kay la. Men malerezman akoz aktivite mwen avèk madanm mwen, nou pa t gen chans pou n te fè yon gran pale ansanm avèk ou. An pasan, m pa twò renmen modèl fòm mete kepi sa yo anndan kay la non. Pa gen pwoblèm. Veye. Fò mete kepi w dwat. Wi. Ok. Kòm ou se yon timoun ki nan nesesite, e devwa nou se ede sila k pa kapab. Nou ta swete ou viv byen nan kay la, ou respekte prensip, ou pa antre ta. Ok? Wi, of course. Dakò? Wi. Paske nou la pou n ede w nan tout sa, nan tout fason ke nou kapab. Men madanm mwen la, se pa yon moun ki renmen moun fè l pale. Mete yon bagay yon kote, depi l pa di w manyen, pa manyen. Wi. Ok? Wi. Trè enpòtan. E m ap tou di nou mèsi tou paske nou te byen apresye m, nou byen resevwa m nan kay la tou. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. M ta swete w pa fè nou wont. Wi, nou p ap jwenn sa nou. Mèsi. Ok. Si w gen kèk bagay w ap fè, ou ka deplase. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Pa enkyete w. Bon, cheri, m gen yon devwa ke m ban yon sèvant, ou konnen. M te gen bezwen sèvant. Ou konnen, pifò bagay nan kay la m pa ka fè yo pou kont mwen. Wi, cheri. M te gen randevou ak dam nan pou m te chèche moun nan. Genlè m pral fè sa kounye a la. Ale non, cheri, m ap tann ou. Ebyen, ok. Dakò. M ap vini. Dakò. Bon cheri, men moun nan m t ap di w la wi. Men m vini ansanm avè l. M pa konnen. Depi se ou k vin avèk yon moun cheri, n ap pran l a de bwa. Ok. Sa k pase madanm? Ou pa chita? Mwen etone. Non, m ap kanpe wi. Ou pa chita? M ap chita. Bon cheri, jan m te di w la, m di m te pale avè yon moun, li te di m l ap vin, l ap fè m jwenn yon moun. Men m mennen l ba w jodi a. Non pa l se Marline, Madanm Marline. Madanm Marline, men mari m, Mesye Ralph. Dakò? Bonjou, mesye. Bonjou, Madanm Marline. M ta swete w mete w alèz nan kay la. Jan madanm mwen di an, nou te bezwen moun pou te ede nou nan kay la paske travay yo anpil e nou pa gen tan. M ta swete w mete w alèz paske pa bò isit nou pa konsidere moun tankou sèvant, tankou domestik. Dakò? M pa kwè m ap ka travay nan kay la non. M bezwen travay nan ACV men m pa kwè m ap ka travay nan kay la. Poukisa? Paske gen yon moun nan kay la ki te gen yon ensidan ki pase ansanm avè l. M pa konn si se la l rete, m pa konn si se pase l ap pase. Men m kwè ke w ka sonje l tou paske l te la lè sa te pase. Raple m, m pa raple m non. Jenòm ou te peye tchiko a pou li a. Ti Kayi? Wi. An bon ti tchiko nan fè tout eskandal sa. Ey, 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 ou menm, kote, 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 kote ou menm, gade yon mesye pou mwen, mesye, ban m. Ban mwen! Pase. Kòman ou fè pran tchiko madanm mwen? Ou pa bezwen fè pale. Sa k plis pouse m m al pran tchiko a, pa gen moun ki pou ede m. Sa di, depi maten m poko manje. Madanm, m ap peye tchiko a, tande. Pou 25 goud ou fè tout eskandal sa devan baryè? Ou pa wont? Ou pa gen pitit? Se ou menm ki te machann nan? Kounye a m raple m. E sa k pase? M te fè yon bòl avan. M pa t gen okenn machandiz ki te rete nan mwen. Epi lè m ale anba lavil pou m al achte, vòlè pran tout kòb an. Sa vle di m pa gen anyen ankò. E m gen de timoun pou m bay manje, m pa gen mari. Epi m t ap pale avèk zanmanm mwen te di l ap mennen m yon kote pou m al travay epi se la m wè l ateri. Men m ap santi m mal alèz pou m ap travay nan yon kondisyon konsa paske pou sa k te pase a, m pa kwè m ap ka travay nan kay la. M pral chache yon lòt kote. Non. Pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen santi w ni wont ni jennen paske nan lavi tout sa k rive gen yon rezon pou sa. Depi menm jou ke m te rankontre ou menm ansanm avèk Ti Kay nan ensidan an, m te pwopoze Ti Kay èd mwen, li te vin lakay mwen. Mwen menm avèk madanm mwen, nou te konsanti pou ke nou te kapab responsab Ti Kay paske nou wè l nan nesesite. Depi lè sa l lakay mwen. Dèfwa yon bagay konn rive w nan lavi, se li sèvi w de leson pou soti nan yon sitiyasyon a yon lòt. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, paske a chak fwa m wè m anfas yon moun ki nan nesesite pou m ede w, sa fè m plezi. Paske m pa renmen wè moun ki nan pwoblèm k ap soufri. M ka konprann fason w santi w, e madanm mwen osi deja konprann. Nou tyen aske pou n ede w nan fason ke nou kapab. E jan m sot di l oparavan, nou p ap konsidere w tankou sèvant. N ap la pou n ede w nan tout entegralite. M panse Ti Kayi osi, li p ap gen kenn pwoblèm avèk sa paske li menm avè w, nou te prèske nan menm sitiyasyon parèy. Mesye ou konprann? Bon, m tande sa w di, m pa kwè tou m nan yon pozisyon pou m kapab defann mwen plis. Sèlman sa m ka di w se mèsi pou opòtinite a. Epi nan yon lòt vi, m panse sa k te pase a m pa kwè l ap pwodui ankò. Lavi a gen revè ladan l. Ou pa janm konnen kote w ap tonbe. Mèsi anpil madanm. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Dakò, ou ka mete w alèz. Kay pou ou. Lè m di w kay pou ou a, pa panse ou ka vann li non. Non, pa vann, pa vann li. Dakò? Dakò. Chéri, vizite la maison avec elle.